Mesaj mizik sa se pou m di nou, lè w aprann viv ak ti kal ou genyen, lè w vin gen gwo a tèt ou pap gwo. W ap konn kijan pou w jere l because ou te sot nan mizè a. Sa vle di toujou sonje kote w soti pou lè w kote w ye a, pou w batay pou w rive pi lwen. And dezyèm mesaj li genyen, lè w aprann viv ak sa w genyen, ou pap rayi moun pou sa l genyen. W ap just apresye efò moun sa fè pou w ka fè plis efò ou menm. Se mesaj mizik sa genyen, se sa m te vle fè nou konprann. Pou m fè nou konprann ke mwen m pa janm rayi pyès moun dayè. Se sa k fè, si m ta pral rayi moun pou sa yo genyen, m t ap just konn fin fè yonn ou de albòm, laj m genyen la tou, m pa t ap gen anyen a pwouve, m pa t ap nan kontinye travay toujou, konprann sa m di w la? M pa t ap kontinye nan travay toujou, se paske m vize pi lwen, m aprann viv ak sa m genyen pou demen m ka viv byen. Ou konprann? And, twazyèm sa m anvi di de mizik sa tou, mizik sa se yon mizik ki pou fè w konprann lè w aprann viv ak sa w genyen, man, ou gran, ou mache avèk tèt ou, tèt ou rete anlè tout tan. Menm lè w ap jwenn moun k ap vin eseye derespekte w, wi, men w ap ka reponn moun sa lè l vin eseye derespekte w. Sa m fè la se yon dezòd, wi, but Frè Dayip ka nan kont avè m, wi. Bon, nou konprann? Men m te oblije fè l pou m fè nou konprann, paske maten an m p ap ba nou manti, m leve avèk yon, m leve a yon, m leve pa twò, pa twò solid, ou konprann sa m di w, pa twò solid because mind lan yon ti jan down. Men kanmenm, m gen mizik sa la pou m remonte moral mwen, ou konprann sa m di w la, because ti nèg se yon pwoblèm. Ou mache sal, yo di w ou toujou sal. Ou fè efò, ou met yon bagay sou ou, yo di w w ap fè arivis pou li. Ou pa, lè w gen, ou pa montre l, yo di w pa gen anyen. Lè w montre l, yo di w rale kò w la, sisi sida. But mwen menm, m. eseye pa viv pou moun menm, m eseye viv pou tèt mwen. E m aprann viv ak sa m genyen. So, si nou ta renmen pou m ba nou fè yon ti tande, men nou konnen Fred pral fache avè m wi. Nou fè yon ti tande, ban m yon ti tchèk, yon ti tchèk tout moun, yon ti tchèk, m ap ba nou li tande ankò e apre sa pou m fèmen. Ban m yon ti tchèk, ban m yon ti tchèk tout moun ki ta renmen m rejwe mizik la pou yo ankò. Epi se motivasyon nou tou maten an pou m montre nou, pou m di nou tou, pa janm dekouraje nan sa w ap fè menm. Pa janm. Stevenson, non m pa tande bri misye non, m pa tande bri misye. Pa janm dekouraje nan sa w ap fè. Because lavi se rezime an tan menm. Jodi a w gen dwa ap fè, w ap fè, w ap fè, w ap fè, l pa janm mache. Men wè lè jou pa w la rive, lè lè w la rive, lè tan w lan rive, depi w rete pozitif, ou kontinye travay, w ap jou, lè jou la rive, w ap annik jwenn tout bagay vini easy pou ou. Mwen se vre, but m gon pakèt tan ap travay, ap travay. M ta dwe jwenn plis, men sa m genyen an, m gen, m konprann, m aprann konprann ke se sa Bondye wè m merite an atandan. Se sa travay mwen merite an atandan, but m kontante m avè l, m viv avè l. Konprann? An atandan ke si Bondye vle ogmante l, m ap kontinye travay pou l ogmante sa m genyen. E m p ap ba nou manti, m fyè de tèt mwen, men m renmen moun m ye a. M pa ka chanje, m p ap chanje because se konsa m fèt, se jan w wè m ye a m fèt, se konsa m ap mouri tou. But m konprann gen moun defwa k ap di m joure m, this m that, but defwa atis la li menm li se yon moun tou. Li gen san, li gen venn. Atis la se, bon mwen menm m ka di atis la se pwofesyon m, mizik se pwofesyon m, se sa m ka di. But pa bliye dèyè atis la te gen yon pèsonaj ki rele Daniel. M p ap bay moun bullshit, m p ap pran bullshit nan men moun. M respekte tout moun toutotan w respekte m, ou konprann? But viv ak sa w genyen, se motivasyon maten an. Epi randevou a 15 jiyè. M ap fè nou tande yon ti bagay ankò. Fred, eskize, menm lè w fache, m pa t dwe fè sa non, men ou konnen fò m bay moun yo motivasyon dimanch lan. M ap ba nou tande l ankò and apre sa, m ap prale. So, ann tande yon dènye fwa. La twòp e mwen fin mal, pa fè tèt cho, mwen viv kè al, mwen viv ak la anba pedal, m viv anba pèp kanibal, m viv ak chen, m viv ak pis, m viv ak mwens ka viv ak plis.